Alò, n ap kontinye avèk fonksyon nou te kreye talè a. Donk, nan videyo ki vin avan an, nou te kreye yon fonksyon de tip int. Donk, nou te di ke anndan fonksyon sa, nou stoke yon varyab 5 e nou te retounen varyab sa. Mentnan, e kijan nou kapab aple fonksyon sa pou nou rekipere valè varyab sa? Gen de fason nou kapab fè. Pa bliye se anndan fonksyon main lan, ok, nou pral fè sa. Alò, fonksyon nou an, e kisa li gen anndan l? Li stoke yon varyab de tip int. Ebyen, pou m rekipere valè sa, ok, e gen de demach ke m kapab fè, de fason m kapab itilize pou m fè sa. Men premyèman, nou dwe aple fonksyon nou an anndan fonksyon main nan, paske nou te di sa, fonksyon main nan, se pwen de depa pwogram nou an. Alò, ebyen, pou nou fè sa, nou te di se non fonksyon an, epi nou pran avèk tout koup de parantèz la, epi nou kole l anndan fonksyon main nan, epi nou mete yon pwen virgil. Men, nou wè Eclipse li souliye l. Èske nou sonje poukisa Eclipse, e byen ke fonksyon m nan li pa gen erè ladan l, lòske mwen aple l anndan fonksyon main nan, e li souliye l an wouj? Donk, m ban nou 5 segonn pou nou jwenn repons lan. Ok, 5 segonn nan ekoule. Donk, alò, pou les plus intelligents, m kwè ke n ap sonje ke nou te pale de sa nan videyo ki te avan yo, ki te pase yo. Nou te di, rezon ki fè Eclipse li souliye fonksyon m, non fonksyon m nan, li fè m konnen ke l pa konnen l, se paske fonksyon ke mwen aple fonksyon m nan ladan l lan, li gen yon pwopwete statik. Donk, li gen yon mo kle ki statik ladan l. Enben, li vle di, enben, tout fonksyon w ap aple anndan fonksyon main nan, ou dwe mete fonksyon sa kòm statik tou. E se sa nou te aprann. Enben, pou rezoud pwoblèm nan, m ap vin la, m ajoute mo kle statik la devan non fonksyon nan, e tout erè ap disparèt. Donk, se te senp. Donk, se te yon bon ti egzèsis de memwa. Donk, m espere ke nou tout te jwenn li. Donk, se sa. Mentnan, nou pral wè kijan nou kapab rekipere valè ki stoke anndan fonksyon nan. Gen de fason ou kapab fè. Alò, metòd sa m ap aprann nou an, e pou nou rekipere yon valè anndan yon fonksyon ki gen yon tip de retou, pa egzanp, li trè enpòtan. Donk, sa vle di pran tan nou pou nou eseye memorize. Li trè enpòtan. Petèt kounye a nou gen dwa pa wè enpòtans li, men pi devan, lè nou kòmanse antre danble nan pwogram nou yo, nou gen pou nou wè enpòtans li. An pwogramasyon, les moindres détails ap itil ou yon jou kanmenm. Ok? Menm si kounye a ou pa wè enpòtans li, men li gen pou l itil ou kanmenm. Alò, varyab mwen, mwen gen yon varyab de tip int anndan fonksyon m nan. Ebyen, m pral rekipere valè sa, mwen aple fonksyon m nan, ebyen, pou m rekipere l, ebyen, premyèman sa m ka fè, ebyen, m ka kreye yon varyab de tip int osi. Donk, m kreye yon varyab de tip int ki m kapab rele l b, pa egzanp. Ok, m rele l b. Donk, sa vle di, li pral rekipere pou mwen, e ladan l m pral stoke valè sa. Lè m fin kreye varyab la, enben sa m pral fè, m pran varyab sa a, ok, b, epi mwen stoke non fonksyon an ladan l. Ou wè l? M stoke non fonksyon an ladan l. Fonksyon an ke m te aple a. M stoke l ladan l. La, etan done fonksyon an li te retounen yon antye, ebyen, Java, sa l pral fè, enben, li pral pran antye ke l te retounen an, enben, li ranplase l pa non fonksyon an, ki se antye, epi, enben, antye a, se te 5, enben, li di b egal a 5. Donk, tip la, li respekte. Ok, se petèt yon notasyon ki biza, e petèt ke se premye fwa nou wè l, men se konsa, donk, li fasil, lè nou ap fè pratik, tant nou ap fè pratik, n ap vin abitye avèk sentaks lan. Kounye a, kisa m ka fè? Enben, m gen valè fonksyon m nan, ki varyab fonksyon m nan te gen anndan l lan, ki se x egal a 5, li stoke nan yon lòt varyab ki se b. Enben, m ka afiche l. Ok, m ka mete yon sysout, m ka afiche li, donk m mete b. E lè m eseye konpile pwogram sa a, ebyen, l ap afiche egzakteman valè ki anndan fonksyon m nan. Ok, donk, m konpile, l ap afiche 5. Vwala, li afiche 5. Donk, se yon fason ou kapab, ebyen, rekipere valè yon fonksyon ke ou genyen ki gen yon tip de retou. Dakò? Sa se pou fonksyon ki gen tip de retou. Ok, donk sa se premye fason. Dezyèm fason ou kapab itilize, ou kapab itilize non e fonksyon an dirèkteman ke w aple a, ok? Non fonksyon an dirèkteman, san w pa bezwen kreye varyab ki pou al okipe espas nan memwa. Donk ann wè sa, e fason sa a pi senp, ou jis kreye, efase e fonksyon sa yo, ou efase enstriksyon sa yo, epi ou jisteman pran non fonksyon an ke w te aple a, ok, san pwen vigil la, epi ou mete l anndan system.out.println nan avèk tout couple de parantèz lan. Ok, pa bliye, fo ke ou mete couple de parantèz la dèyè l. Donk, se sa, donk la fòk ou respekte priyorite yo, parantèz yo. Donk kounye a, lè w eseye konpile pwogram sa a, ok, donk l ap bay menm bagay la, l ap afiche, l ap toujou afiche 5 kòm rezilta. Sa vle di li rekipere, donk nou wè nan konsòl la, li afiche 5. Donk li toujou rekipere valè ki fonksyon lan li te retounen an. Donk an gwo se sa, se konsa ou rekipere, ebyen, valè ki nan yon fonksyon ke ou kreye ki gen yon tip de retour. Alò, tip de retour nou an se te int. Sa vle di fonksyon nou an li retounen yon int. Donk, lòske fonksyon an li gen yon tip de retour, sa vle di li gen yon enstriksyon return, donk se konsa ou kapab rekipere valè. Se de fason sa yo ou kapab rekipere valè. E si toutfwa gen yon twazyèm, yon katriyèm, enben nou zòt ki fè de rechèch, nou kapab di sa nan kòmantè anba videyo a, epi konsa nou tout nou a pwofite de sa. Donk se sa. Donk nan videyo ki vin aprè a, nou pral kontinye avèk, nou pral kontinye, nou pral pale de fonksyon, metòd ki gen agiman.